Byenvini ak tout moun ki sou chanèl la. Ou menm ki t abòne deja, n ap di w yon gwo kout mèsi. Ou menm ki fèk rive sou chanèl la, n ap di w pwofite abòne e pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou chak lè n lage yon lòt videyo pou w ka konnen. Mezanmi, jwèt la kòmanse chanje faz. Kote Fanfan panse l te pral jwenn ak Prepre pou pote l sekou, ebyen misye tonbe sou Dragon Nwa ki wonfle misye byen wonfle. Ebyen misye te oblije lage pye l paske l pa t ka sipòte aso sa yo. Ebyen misye al jwenn ansanm avèk Prepre. Kote misye ap di Prepre bagay la mare. Ebyen Prepre di misye pa gen pwoblèm nou pral jwe sou yon lòt teren. Ebyen lòt teren an kisa l ye? Ebyen Prepre di misye FH gen ti sè l gen ti kouzin. Ebyen n ap pull up sou yo konsa n ap jwenn FH byen fasil epi n ap ka jwenn 100 dragon nwa pou n fè sa n bezwen fè a. Ebyen se konsa chak nèg yo pran wout yo vre pou y al jere misyon sa. Mezanmi la nap gade kote Prepre a jwenn ansanm avèk Badman. Ebyen Badman di misye kote 100, èske w jwenn 100 an? Ebyen misye ap di Badman ke bagay yo pa fasil, si yo te fasil tou, pandan m te mouri m potko leve a, ou tap gentan jwenn 100 sa deja. Ebyen sa poko nève Badman toujou. Ebyen kote Badman pral nève se lè Badman di misye lè w jwenn 100 an pote l ban mwen. Ebyen misye fè Badman konprann ke depi lè l te vivan l pa t janm konn ret a moun pa pèmèt li avè l. Ebyen se konsa misye vini pou l atake Badman epi Badman bay misye yon bèl leson. Badman fè misye konprann ke se li menm ki chèf misye ke misye pa anyen. Epi Badman di misye atansyon, lè w jwenn 100 sa, pa azade w fè okenn bagay avè l, se pote l ban mwen. Ebyen mwen menm m pral wè ki sa k pral pase nan jou k ap vini yo la. Paske on nèg tankou Prepre ki awogan anpil epi ki bezwen gen tout pouvwa sa a, li p ap janm pran 100 sa pote bay Badman. Misye ap tou pran 100 an pou l itilize pou l ka ranfòse tèt li. Paske misye gentan konnen se 100 an pou fè l fò fizikman, ebyen m pa kwè l ap pran 100 sa pot bay Badman pou Badman toujou gen kontwòl li. Misye pral fas a fas ak Badman, sètadi bagay yo pral myèl. Mezanmi mezanmi sezisman pi rèd kote Astrid brake ansanm avèk Donaldo t pral soti nan lari a li di Donaldo se pa paske m fè tèt Alex pou wap pran lari epi Donaldo mande manzè ki Alex ou fè tèt li an èske se pa Alex ki banm komisyon ba ou ki di lap fiziw nenpòt kote jwenn ou an el konn kay la l ka vin pranw la a ebyen Astrid di non monchè sanble se zonbi an w wè se pa li menm vre ebyen. Misye di, si se zonbi an m wè, ebyen ret tann pou wè sa k ap rive w. Ebyen, se konsa Donaldo lage pye li. Ebyen, ki sa k pase? Bad, ki sa k pase menm kounye a la? Astrid ap reflechi kounye a. Kòman Donald, kòman Alex fè vivan toujou? Ebyen, manzè wè ke l nan cho kounye a, paske si Alex vivan, san pèdi tan, Alex pral vin mete bal nan tèt li tou. Ou ka wè l la, Prepre pran lari pou l al dèyè swa sè oubyen kouzin FH la. Epi pandan misye ap mache konsa l panse l pral bon sou FH epi FH poulòp sou misye. Epi kisa k pral fèt? Èske on konba ap tou mare la pou la? Èske misye ap bon sou FH oswa èske FH ap bon sou misye? Ou menm ki ta renmen konnen kisa k pral pase nan pwochèn epizòd la, ebyen se ret branche pou pa rate anyen. Welcome to Barn City. Long time ago the city has ran into many unpunished crimes. Yesterday night I have received a call from the police department director, I can't let the city die. Now things are about to change. Barn City citizens, I feel a new day is coming up for us. There's no reasons to be afraid anymore, we're going to live in peace now. Good morning, girl, I am Inspector James, I have some questions for you. I think I'd better be going, see you. People are dying day by days, the BCPD director, Barnes City Police Department director assigned me a new mission. I am proud to prove myself as a police inspector. What the hell was that? I am Sierra. If you like to see the first episode of Inspector James, please like and subscribe to my channel.